Yon zanmi di m l ap pase lakay mwen, lè m mande l sa l ap manje, li di m fè yon woma pou mwen paske m gen nenpòt 10 an depi m pa manje bagay sa. Ebyen san m pa pran tan m mete dlo bouyi avèk sèl, mwen mete anpil dlo paske mwen te vle pou woma a sibmèje. Mwen kite l blanch pou 5 minit, apre sa mwen retire l pou m kite l frèt. Antretan m pral prepare akra a. Mwen toujou melanje malanga ansanm avèk manyòk, mwen seche yo byen seche e fwa sa mwen pap itilize graj, m ap mete yo nan food processor paske mwen vle ajoute krevèt e m vle pou tout bagay blende ansanm byen rapid. M mete epis, pèsi, piman pike, sèl, epi m ajoute yon ti ji zoranj si tou pou bèl koulè. Mwen toujou ale avèk yon ti manch pilon aprè paske mwen vle yon teksti ke se konsa m toujou jwenn li. Kounye a m pral prepare yon bè pou woma a. Mwen rache pèsi, piman pike, lay, bè, melanje tout ansanm, epi m ap pase l sou woma a avèk yon ti poud paprika, mwen pral fin kwit li sou fou pou 2 a 3 minit. Apre sa, pandan m ap kite akra m nan fri, mwen manke bliye m gon ti kòb pou m te voye Ayiti e m p ap menm bezwen kite kay mwen al nan biwo transfè, m ap jis ouvri aplikasyon TapTapSend lan. Epi nan moman an la, lè w itilize kòd Doro 10 la, yo bay moun nan 10 dola anplis. Sa se 10 dola bonis yo bay moun nan, yo bay fanmi w, zanmi w, lè w itilize kòd sa. Akra a poko menm fin fri, moun nan gentan resevwa lajan l, kòb li gentan sou kont MonCash li, mwen pran swen ni zanmi isit la, ni zanmi Ayiti. Gad on bèl pla! Sa w vle?